Atè. Ji. Cheri. Sa ye la? Bouke. Kòman w ye la? Sa va non cheri. Tèt sa. Ou konnen difikilte te gen sou wout la konsa wi. Ki difikilte? Yon konvenyan, yon gwo machin ki bare wout la la, pou m pase m pa ka pase. M gentan konnen w ap fache avè m la. M pa fache cheri, paske mwen menm tou sa te ka rive. Apre sa di m kòman. Mwen konnen, tout moun anfòm, yo woze. Kòm m te gentan di m ap vin la, m di a fò m vini kanmenm, malgre difikilte, pwoblèm sou wout la, m di m ap vini kanmenm. Epi m te brile m nan pou ou cheri se. Sèl bagay mwen menm m te renmen jan nou te ye yè swa. Ou konn bagay yo cheri, ou konn bagay yo, ou konnen moun sou met pou yo. M wè sa. Pa bezwen repete, m wè sa. M pa fou, m pa kontan Se bon chwa. Cheri se atò, atò w chwazi la wi. Se nèg djòl plat sa, se nèg ki bay plezi anpil wi cheri. Mwen m renmen djòl plat la wi mwen. Ou menm ki wè djòl ou plat, mwen menm mwen pa wè. Sa vle di ou bouri lam nan nan sans, nan sans ou. Wi. Jan, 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 jan m te mande w li a. Manman, bonswa. Bonswa. E pitit fi w la sa? Wi, li menm wi. Jenika se atè plat. Bonswa atè plat. Oh, konsa menm? Bonswa Ridike. Jenika! Manman. Kòman w ap pale? M prezante w yon moun se konsa ke. Poukisa m te mete w lekòl? Manman, e pa atè plat ou di m li rele? Atè plat, w ap fè bon konesans ansanm avèk moun nan se mennaj, e pa, kounye a m pa nan kesyon de mennaj. Se timoun, se timoun ki poko, ki, ki. Egzakteman. Lè timoun t ap etire lenn, lèt nan lenn. Vrèman. Men mwen menm m gentan fè pitit. Gade w. Jenika atè plat. Se mari m. Li te ka papa l. Se li menm k ap viv anndan ansanm avèk mwen kounye a. M genlè confuse. Ebyen Jenika. Atè plat sa w ye manman m? Madanm mwen. Kòman madanm ou an? Ou te marye deja? Bout dous mwen. Jenika. Manman m genlè poko konn sa k ap fèt la. Ban m di w. Kòman? Se nèg m t ap rete? Kòman se nèg ou t ap rete a? Kounye a papa m mouri, kounye a se nèg m t ap rete mwen menm. Li t ap fè chwa sa pou ou? M pa bezwen konnen non. Oh. Kiyès ki granmoun antre nou de a la? Li granmoun. Ou deja wè se li menm ki fè m. Pa konprann. Manman w di w konsa men moun li prezante nan vi l. Yow bòs san m pa al avè w, m gentan pa vle w la. Ebyen mwen menm mwen pran m pa pran pou ou. Epi m aswè sa la, l ap soti la jan l vle la wi. Lè w rete. M mèt pa t ret la. Tèt li pa bon cheri, ou konnen ti tèt li an ti jan pran lam nan anndan mwen tanpri. Ki lam? E pa lam m te manje a? Lam ou te manje a? Ou tande sa m di a wi. Jenika poze, ou konn kiyès yo rele m? Al gade anndan mwen, al gade anndan. Pou l al gade anndan. Mwen m pa renmn fè rimè non mwen. Manman ti Jenika. On nèg tou lèd djòl li plat tankou oh sa m pral fè. Men koze, ou pa wè kouvèp. Ma ou konnen m pa konnen l. Sak pase Jenika? Sa lam sa ye te lam paw li te ye? M pa bezwen konnen depi l andan se pou manman m li ye. Ou fè soumoun konsa? Kòman ke m fè soumoun konsa? Non, soumoun anpil. Men li gade mal papa, si e te papa m pa t ap moute sou li mal la. Ou menm ki fè moute sou li mal. Si e te papa m pa t ap moute sou li mal la. Ki rezon ou fè bouyon lam pou mwen ou ki fè w manje l la? Ebyen dayè bòs la lakay manman m ye, papa m ki te mouri kite kay sa. Atè plat, ou konnen se pitit mwen, se vre Jenika li menm, m gentan santi se yon malelve li ye, men w pa sipoze moute sou li. M pa vle wè figi miche. M pran m pa pran pou Jenika. Ou pran ou pa pran pou mwen. Men se ou menm k ap fè chwa pou manman w, fè chwa pou manman w. Ou pa tande si e te papa m te manje lam nan la, li pa t ap di m soumoun non. An anfan, an anfan, grangou, grangou. M pa konnen non. Ou pa ka bouyon lam pou yon moun, ou pa menm Ou pa ta di m grangou. Ou pa tande? Ou pa tande? Men Jenika, ki mòd nèg w ap chwazi? E sa fè fyèl nou ap pete konsa? Men ni wi. Men ni. Yo bouyon lam, yo kite l la, ou pa konn mèt li, ou pa ap monte sou li. Si e te papa m la, si e te papa m, li t ap janm di bagay sa yo? Mwen di w pa sipoze pale konsa. Wè lè w ap pale konsa, li deranje m. Ni pou Jenika tou lè l ap pale ansanm avè w tou, li deranje m. On bòk la m manje tande sa l di. Ou pa ka gon timoun pou l visye konsa. Pa di se on bòk la. Pa di m visye. E pa visye w ye? Ok. Sa pa fout koupe on kalòt la. Konnen m konn nan Kiyès w ap koupe kalòt la? Atè plat. Non mwen m konsa m ye. Non, non, m pa tolere l. Non, m pa tolere l non. Koupe m kalòt la pi byen. Ban m chita pou m ba w machwè pou m koupe kalòt la. Kote w ap kite m pitit mwen p ap kite m. Pa bliye, m gentan gen yon alyans ansanm avèk ou, nou gentan fon nan renmen. Sa vle di li gen dwa tou sou bouyon bagay pou mwen. Mwen pa di sa. Si e te papa m li t ap di sa. E sa k fè yo di bòpè pa papa a wi. E visye w visye konsa. Ou menm tou visye tou. Grangou grangou konsa. Ou menm tou grangou tou oh. Oh gadon koze. Mwen w ap moute sou mwen, m pa konn nan sak pou nou jèn fi. Kot nan sa pou tou ta tout sa pou papa m ka fè sa m vle wi. Kote w m te met kay papa w la, m ka fè sa m vle wi. Banm chè vire m. Atè plat. M ka rete nan djòl la sou krazèt la manti w fè. Atè plat. Manti. La ou depase lè bòn. Pa gen kesyon de depase lè bòn. M pa ka fout pale granmoun ke m ye epi pou tifi a non sèlman vin bafle la mwen lè fini pou l ap pale anpil. Èske w wè m tolere Jenika? Èske w wè m tolere Jenika nan sa l ap fè a? Men ou menm tou antanke granmoun se pa konsa pou w moute sou timoun nan. Manti, e pa Epi tout sa m ap di. Èske w pa se eksprè l fè? Tout sa l ap di. Li gentan konnen, ok, li gentan konnen tout kantite lam sa yo la ou bouyi la. Bon, m te ka pran. Kantite mòso ba li a la, li gentan wè la se pou yon moun li te ye. M te ka pran yon siro voye yo atè sèlman. M te ka pran yon siro voye yo atè. M pa bezwen sa yo non mwen. M pa bezwen sa, e sa k te bouyi a li menm ki te nan sans mwen. Sa sa fè m pral bouyi. E mwen tout te fout pa manje pwason. Meni, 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 men ou pa kwè ti sèl. Enben zo koko manman w ap dechire a, m pa konprann. M pa konprann. W ap rete jodi? Konprann ou nan kay la? Ah, pou m konprann mwen, w ap konprann ou. Konprann ou nan kay la wi. E pa kay pa w li ye. E pa ou ki te fè l, w ap konprann ou oubyen w ap konprann. M pa bezwen konn, depi w wè m anndan kay sa la fò w mete sa devan m. Li mete pa mwen te fè l, mwen mwen fout gason kay la. Sa m vle la. Oh oh. Atè plat, ban m di w. Atè plat. Ban m di w. Jenika, fon ti poze. Si m fout ou kèk kalòt sa w ap fè? W ap remèt mwen? W ap remèt mwen? Èske w ap remèt mwen? W ap remèt mwen, m ap remèt ou, l papa m ou ye? Nan grenn ou m te soti. Èske w vle pou relasyon mwen ansanm avè w la kontinye? Fò tifi sa konn kijan pou l pale avè m nan kay sa. Ou menm tou atè plat. Se ou menm ki mal moute. Se vre m pa bay Denica rezon men ou menm fò w konprann lè w ap pale. Enben se dènye bagay, dènye bagay li fè la wi. Ou prezante Dènye bagay li fè la. Whatever bagay mwen m gade nan la, depi wè mwen la, m ap fout kase tout tèt li nèt wi. Kraze tèt li nan tout kote l gen bò isit la wi. Dayè fò w fè l konnen sa vo mye. Fò l met respè devan non l. Se fout bòpè ou ye. Ok, m te ka fout fè w. Ou pa te ka papa m tou non. Denica, ou pa renmen vi m? Ki m pa renmen vi w la manman? Li pa ka pale konsa. Se vre m pa renmen vi l, li tou plat deja. Èske, èske se Ou tande, èske w tande? Èske w tande? Èske w tande ki mo l ap di la? Sa pa ka deranje paske se ou menm ki sot di l la talè a. Li pa ka deranje w. Menm si e pa m pa t ap di tout bagay sa yo la menm. Pa m pa t ap janm di w sèl pou l di konsa. Ki fout mele pa papa w la? M konn mande papa w la èske w pa m konn fout mete respè papa w la? Ou pa t papa m. Ebyen ki bò w fout mete respè la menm? Ebyen ok, kòm m pa papa w, evite bagay mwen andedan. M ap fout boure grif ou la nan Tout otan la m p ap evite yo. Oh oh. Èske m ka enpeche timoun nan vin kote m? Hey, pou m evite yo, sa m ap evite a? Denica, bon m Pa boure pat ou, pa boure grif ou nan afè m. M ap toujou boure pat mwen ladan yo. Toutotan m, toutotan m la, epi al fè yon lòt kay bay manman m pou m pa boure. Kit ou te fè yon lòt kay sou zo koko manman m m ap mache. Men atè plat m pa ka kite pou timoun nan pa vin kote m paske se manman m mwen ye. Èske l konn ki volim, ki volim grangou m te gen la? Ki volim grangou te gen? Èske l konnen m te gen lòt kòb nan pòch mwen la? Li gen dwa vini vrèman li wè dam nan sou tab la, li gen dwa konn se pa m li ye. L ap pran mòso l pa ka manje tout. Kòman m ap pran mòso a si m grangou m pa ka manje tout? Ka fout dwèt dwèt l la, m pa konn sa non, m wap pale, m wap pale, ou, e wè wè non pa konn kiyès mwen ye la. Talè. Jenika. E wè wè la. Jenika. Jenika. Ki moun? Mwen pa fè m sa, pa fè m sa, mwen pa fè m sa, pa fè m sa, pa fè m sa, pitit Jenika. Vin sou mwen non. Wè si m pa kite la, tonnè boule m. M ka fout, m ka fout trangle ou la. Mwen panse w te gentan pran ado yo anndan la. M panse w te gentan pran yo. Ou santi sa w fè a? Bon, soti m soti la, antre m antre la, m ta renmen w, m ta renmen w moute grif ou konsa m soti. M fout kase tout tèt ou nan ta souflèt la. Presyon w fè? Presyon. Men Jenika, Jenika. Mezanmi. Man mwen m pa vle w fanm tèt li. M pa vle w fanm tèt li. M pa vle w fanm tèt li. Menm lè ke ou pa renmen fanm tèt moun, èske se pou ou m te fè chwa? Ou pa bezwen pran pou mwen. Papa m wi m pou yon moun se pou m viv. Mwen m pa bezwen pran pou sa. Men kounya pou entewonp mesye a viv anndan kay la kounya. Si l te yon bon moun li t ap di kòm se mwen menm ki manje dam nan li pa t ap pale konsa non. Men se konsa pou w ap pale lèd ansanm avèk li, se pou w pa gen rezon. Konsa pou w ap pale lèd ansanm avèk li. San m pa la miche. Jenika, ou konn sa k pase? Si se konsa, ou pa bezwen vin kote m. Tande sa m di w? Oh! Ebyen ok man, pa gen pwoblèm. Non man, oh, non man, ou renmen pase m man. Non, se pa renmen ou renmen pase m man, ah monchè man. Bon m di w, sa fè m di w sa, paske yon jou m gen dwa pa la, epi vini, vini, se li menm ou vin jwenn anndan. Kounye a gen dwa gen masak. E nan sans sa m di w li a. Non man, m pa renmen l, m pa renmen l, san m pa la avè l. Ebyen ok man, m ale, m ap vini. Pitit, m pa vle w cheri. M ap vini man. Ou konprann manman w? Wi, m konprann. Men lè w ap vini cheri, di m w ap vini, si m ap fè bagay pou m retire pou ou. Ebyen ban m al kouche. Men pouki, pouki, pouki. Se sa wi nan lavi. Ou wè lè w ap fè chwa, lè w wè w gen pitit, lè w ap fè chwa, pa fè nenpòt ki chwa. Hein? Franchman, m pa ta, m pa t janm panse si se konsa atè plat te ye. Humm pou atè plat gentan di ke lap bay Denica kalòt, tout bagay sa yo. Menm lè ke Denica mal pale vre men mwen menm m pa tap asepte sa. Paske si ou menm wap kite m pitit mwen ap toujou la ansanm avèk mwen. Dye. Cheri, desann tansyon. Pou m al lòt bò a Dasa, Depi tann dat m konnen m chita m ap tann ou m pa ka wè w. Kote w ye konsa ou menm? M la wi sè m, kisa w gen la? Pitit, s on bagay m vin pou m di w. Koz m gentan konnen ke depi nou mete tèt ansanm avèk Denika tout bagay nèt pwale oke. Ou konn Denika? Denika? Ou konn Denika Ada? An, ti dam lòt bò a? Egzakteman. Kisa l gen la? Denika pase on mizè la pitit la, pase on mizè je kale ansanm avèk on bòpè. M tande manman l, manman l al pran on nèg. M tande nèg sa sou wè l, nèg sa sanble avèk malfektè. Nèg la apèn vini, li apèn rekonèt nèg li lan, si w tande sa nèg la ap di l, nèg la gentan di l wi li ka fout li kalòt, li ka sesi, li ka sela, pa de jouman nèg lan ba li. Akoz de kisa? Akoz de yon ti lam genlè manman l bouyi kite pou nèg lan, li menm li grangou l manje lam nan poutèt sa. Sa vle, ok, sa vle di, Denika gwosè bout jèn fanm sa li pran nan presyon mesye a. Ebyen egzakteman, bon konnen manman l la, li pa pran nan presyon non, konnen manman l la. Manman l la kisa? Apa m ta wè sa vre mwen menm pou m ta, pou manman m ta pran yon nèg pou l ta bòpè m pou l ap pase m dwa, lòd nan bout chanm kay manman m nan, lwa l kraze m pa t ap pran sa nan men l cheri. Denika gwosè bout fanm byen fouge sa, li pa ka fout kanpe avèk bòpè l la tèt pou tèt. Bon li di nèg sa tèlman, tèlman joure lòt bò a, nèg sa tèlman joure, rete pou nèg la, li di nèg la di l ap fout li souflèt, pil koze lòt bò a ou menm. Tonnè kraze m mwen Denika m t ap ba l souflèt la anvan. Paske pou m demontre l se pa mwen k fanm li an, se manman m ki fanm li an. Se avèk manman m pou l ranse. E sa k fè m di. Ala koze papa, bòpè yo soumoun menm. Anpil. Yo soumoun menm. M di l sa, m di l sa. M bay manman m gabèl pou l vin avèk yon bòpè nan kay kote m ye a la cheri. Bon, ou menm. Pou m montre yo longè. Ada sa mwen m di l sa. M di mwen menm, menm kanpe ansanm avè l. Li di m, o nèg la frekan wi Lori. M pa vle pou nèg la jwe. M di ki nèg ki frekan sa? Paske depi w wè nèg yo soti nan mòn yo fèk vin nan zòn nan la, yo panse ke yo ka mete tout moun deyò. Yo panse ke lè y al achte ti poud la nan mòn nan, se pa tout moun ki ka bay li. E sa fè m di n ap met tèt nou ansanm pou n wè kisa n ap fè. E fòk nou jere dosye sa. E konsa yo ye menm vre wi. Depi yo sot nan mòn la cheri, yo vin pran yon fanm la ki tèt atè devan yo la. Yo konprann yo se wa, yo ka fè tout bagay wi. Enben men sa m ap fè cheri a. M pral kote Zenika, m al pale avèk Zenika. Pou m fè Zenika mete fanm nan fanm ni pou l konbat avèk bòpè sa. Cheri, ou konn sa w fè, ou pral an premye. Ou konnen mwen m se ti landeng m yo, m poko prale. Wi. M pral, ou konn kilè m prale, se lè m ap wè misye, paske mwen menm, ou konnen mwen m pa pale dèyè do moun. Fò m wè nèg la menm pou m pale ansanm avè l. Pou pale, enben wi. Egzakteman. Mwen m pral kote Zenika, m ap bay Zenika kèk teknik. Kijan kòman pou jere misye, epi pou m wè si misye pa ba l legen. Ann serye. Pou tifi a gen papa l ki mouri la, mesye l fè yon ti bout chanm kay mete manman l pou pa wont, pou malerèz la pran li mete l anndan kay pou se konsa w ap sèvi ansanm avèk pitit nèg la. Men li ki te pran kay la pou li depi w wè sa. Li konprann se li ki te fè kay la met timoun yo. Men misye sanwont. Li sanwont anpil. Ala sa ale. Mwen menm m ap fè lakay la la, fò m jwenn Zenika mwen menm se avèk misye pou l fè m kwaze. Ale. M pral kot Zenika. Wi m pral kot Zenika. Dakò. Onè! Onè, pa gen moun? Gen moun wi. Oh! Adasa! Hey! Kòman w ye cheri m nan? M anfòm wi boubo, kòman w ye? M pa pli mal non. Ou la? M la sè m nan, m la. Mezanmi, Denika, kisa m ap tande konsa pitit? Mezanmi, Adasa, kiyès ki gentan ban w nouvèl sa tou sè m? Lori, ti landeng ou konn Lori p ap dòmi. M gentan konn sa. Adasa sè m nan, se jan w pran nouvèl la, se jan w tande a. Ou konn tande? M pran avè nèg sa ou menm. Kijan se jan m pran nouvèl la e jan m tande a? E ou menm ti bebe w ye? Ah, Adasa. Kote yo pa la? Yo pa la. Non, fò m mande w kont paske m vin la e vekse m vin vekse yo la. Ou konnen m konn pè moun Adasa. Ebyen non, ok, ou pa konn pè moun e paske moun nan se mouche manman w, ou oblije ap bese tèt ou devan l? Kòman bese tèt la? Ou bese tèt li paske jan Lori di m la fò la la. Miche tèlman wè m pa vin pou lapè avè l. Miche di m konsa, o l ap ban m kalòt devan manman m nan ankò wi. Ou kraze m Jenika m t ap ba li anvan l ban mwen l. Paske se bòpè mwen ou pa papa m. Ou pa papa m. Epi ou menm nan tou. Fò w kale je w pou montre misye ou pa timoun piti wi. Mezanmi. Ou pa timoun piti e misye pa papa w. Bout chanm kay la se pa li ki te fè l pou manman w. Epi pou l ap vin pase w lòd anndan kay manman w lan la. Sa k pi di a. Ala koze papa. Sa k pi di a Adasa, misye di konsa o m ap bafre. On lam an bouyi kite pou miche ou menm. M manje nan lam nan. Oh. M manje, e pa Pou li sèlman ou te bouyi? Espre m fè m manje lam nan menm, miche di konsa, oh m ap bafre. Ou panse si te papa m, papa m t ap janm di m yon bagay konsa? Mezanmi pitit, pitit men sa pou fè. Ou wè m bòpè sa, m ta renmen w jere l pou mwen. Men sa pou fè. Manman w kite manje pou li, ou pa ka manje l krache ladan l. Kite l la pou l vale la tout krache ou krache ladan l lan. Li voye w al pran dlo pou l bwè, krache ladan l. Bon tout sa misye fè bò isit la, bon ata w dlo pou l benyen, si w te ka mete yon ti pwa grate jan yo di l lan. Mete yon ti pwa grate ladan l. Pou fè misye kite bò isi a pou ou nèt. Paske yon moun li se bòpè w. Bòpè w renmen pran bagay sa pou abitid menm. Depi yo vin jwenn yon fi avèk yon pitit, yo pran pitit la tankou se tòchon pye yo. Paske l pa pou yo, yo pa respekte l, y ap fè l nenpòt bagay. Pa pran sa nan men yo. Dayè yo e gran timoun yo pa ti bebe. Kale je w sou li pitit. Kale je w pou l pa pran pou tòchon pye. Sa w di yo la, tout nèt sa w di yo la se bon bagay. Men m pè se kòmsi nan lè l ta vin la, pou yo konnen li pa nan kont avèk de moun, se avè m pou manman m ta vin ap pale. Ki mele w? Ki mele w? Ou pa konn tande yo di w konsa, depi moun nan enpeche w viv, enpeche l kaka ou menm. Sa m di w pou fè. Kareman misye di l ap ban m kalòt devan manman m nan. Presyon l ap ba w cheri. Oh, m bafre lam nan, m tifle lam nan. Presyon l ap ba ou cheri. Menm ke se devan manman w, bliye si se nèg manman w li ye, fè dyòl avè l nan lakou sa. Paske kay sa se papa w ki te fè l. Mwen m di konsa se papa m ki te met poto sa yo nan tè pou l te fè kay sa bay manman m. E l te mèt t al fè yon kay bay manman m. Manman m ta fè yon bagay ki te pou li. M ap manje tout pi rèd. Mwen fò m ta wè sa vre. Mwen menm se gabèl m bay manman m pou manman m vin avèk yon nèg nan kay kote m rete a cheri pou l ap ban m presyon sa. Pou m wè m, pou m montre bòpè sa ki bwa m chofe. Depi lè m wè nèg la dan sa san m pale avè l men nèg la lèd djòl li plat. Enben pa kale je w pou w wè. Si se konsa l ap fè w, ou pa bezwen konnen pi devan kòman sa pral ye non. Kale je w pitit. Man mwen m tèlman ap bay li, man m di oh si m pa renmen vi l bay sa o si m tchwe m bezwen tchwe l. Non l ap di sa vre wi, l ap jere byen l, l ap jere bagay li. Fò l di w sa vre. E bagay la k bon konsa wi. Sa w di la pitit. Kèlkeswa sa ou kite pou li bò isi a, rann li lavi a enposib, krache nan manje, krache nan dlo, met po a grate nan dlo. Ou fin pale wi Ada. Epi pou l kite w an repo. W ap wè, kon w fin fè sa l ap kite w an repo. Poze w a tande koze. Enben e sa m te vin di w pitit. Jan m wè miche a, miche lèd tout bon, figi malfetè. Djòp pa l. Biznis pa l li pa ka touye w, li bon l avèk manman w. Èske l manje madanm? Ki bò l pral manje w la pitit? Ou pa konn tande di bèlmè pa papa? Djòp pa l. Bòpè pa papa? Djòp pa l. Montre sa l ka fè w ka fè l tou. Depi w montre l li la, nad marinad, kaka l ap fè, anyen p ap fè w. Se sa m te vin di w pitit. M pa rete, degaje w. Kale je w, mete granmoun sou w, montre bòpè w la w pa timoun piti. Epi pou w wè si gen bagay si l ap fè w yo ankò. Enben oke Ada, pa gen pwoblèm non. Enben oke sè m. M te kontan vizit la wi. Enben oke cheri, pa gen pwoblèm. M te kontan wè w. Enben oke cheri m nan. On lòt fwa. Oke boubou. Dakò cheri m nan. Se ou. Sa Ada sa di m nan e sa wi. Bon gade m pral fè lavi miche tounen yon lanfè anndan kay sa la. M pral fè lavi l tounen yon lanfè. Tout sa manman m kite pou li gade. M pap pale. Kòm, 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 kòm manman m ka ap vini la, li ka ap tande dèyè baryè a, pa gen pwoblèm madanm la. Ou mèt poze w a djòl plat ou a. Mwen vin nan bannann nan la m wè kòman yo piti konsa lo. Poukisa kòm sa sèlman ki gen kòm bannann? Se sa m wè la wi. E ti bagay sa yo pòpòt. Ou gen li fèk ap fleri tou menn. Bagay sa ou pa ka fè bouyon ansanm avèk sa. Sa e jaden papa w la? Ou fè sanwont konsa? Kòman w fè pa gen nen konsa? Ni frèt sanwont avè w m ap pale. Bon atè plat, m pa konprann ou. M bezwen konn si jaden sa e te jaden papa w li ye. E li menm sa ka. Epi depi w ap koupe manman m men jaden papa m ye wi. Bon pa manke pa. Tonnè boule m mesye se premye fwa m wè w m sanwont konsa nan eta konsa. Yon sanwont atè plat. Wè, wè, ou konn sa k fè m pa fout koupe dwèt ou la a? Kòman w ap koupe dwèt mwen? M ap swiv ou lontan la wi. Kòman w ap koupe dwèt mwen? M ap swiv ou lontan. M wè w vin nan jaden sa a, ou antre ladan l fò w di e papa w ki te mete l la. Sa e jaden pa m li ye. Ebyen, toutotan w ap bavade nan bagay manman m nan, m gen dwa ladan l tou. M wè twòp wi. Ou twòp pou mwen wi. Kòman m twòp pou ou a? Tonnè boule m ou twòp pou mwen wi. Kòman m twòp pou ou a? Piga w konprann se nan kay manman w la w ye la, non nan jaden m la w ye la. M ka retire figi w avèk souflèt la. Presyon w fè? Presyon w fè? Presyon w fè? Sa k gen ti zèlvèt? Ou wè m ap pale avè w, ti zèlvèt la pral pale avè w. W ap fè kisa? Ou ta byen renmen pran yon ti longè met sou plat ou a, pa vre? Men depi sou lè w, depi sou jan m ap gade w, m gentan wè w sanble yon malfektè. E pa bèk Jòfi sa ou m bezwen mete sou mwen. Jaden sa e jaden pa m li ye, oke? Mwen menm mwen fout fini nan met zago nou la, e sa m fout di. Jaden pa w de wat? Li bezwen yon bagay la l ap keyi, l ap Ki bò? Ki kote? Ou tande sa l di a. Ah bon? M pran nan konplo. Sa l bezwen la l ap pran. M pran nan konplo e pou nou di m se sa nou ye. E l ap mete grenn nan mouda l pou l pran. E mwen m ap fè l pran. Mwen m ka kase djòl nou la. M ka kase djòl nou. M ka kase djòl nou. Eh sanwont, m pa mete zago nou. M pa mete zago nan jaden nou. Pa mete zago nan jaden nou, m ba l wi. M fout ba l wi. Presyon w ap ba l wi. Paske Se fout ka ban moun lan gen dwa. Lè w pa fout gen dwa la. Kisa w ap di m? Kisa w pou di m? Kisa w pou di m? Se kòmsi jan mwen jan atè plat w ap fè konsa m ap fè konsa. Kòm te kot manman m pa t ka pale avè w. E ti fini kisa w ap di m? Di m koze m ap di w di m koze m ap di w koze tou atè plat. M wè nou de ti fini n ap radote nou ap pale ansanm. Nou fout fè gè 14 deja. Mwen m gade lwa e kraze m mande Bondye m mouri. Wè m ap ranje tout bagay ki gen la. Mesye fò pale, pa lonje dwèt nan figi. Pa lonje dwèt nan figi. Si m lonje dwèt nan figi sa gen. Si m lonje dwèt nan figi sa gen. Si m lonje dwèt nan figi sa gen. Se pyè nou m di pinga nou fout met nan jaden an. Jaden an pa fout koko manman nou mete la. Tout wap tout wap banm nan koko manman m ap vin nan jaden. Sanwont ou sanwont wi. Ou menm ki fout sanwont. Nen frèt, malpoutrene, pa fout mete zago la. Èske wap banm la atè plat? Atè plat pou se m ka fè. Papa w te fout mouri li te gentan fè jaden pou manman w? M ta konnen w pat papa m wi. Eben. M ta konnen w pat papa m. Epi w ap vin la. Ou rayi bòkò epi w renmen pren an. Talè, banm, talè. Talè, imajine w byen ou menm ansanm avè l kiyès ou wè k ap pi sanwont? Èske wap banm la atè plat? Se de sanwont nou ye, e sa k fè yo pap ka wè se sanwont. Se de sanwont nou ye, e sa k fè yo pap ka wè se sanwont. Bon men yo, ou ta sipoze di, jaden sa w ap vini an kiyès li ye? Mwen bay la vin pale, m ap pale bay la tou. Ou wè lè w pale wè wè ansanm avèk moun nan, sa moun nan pral konprann la? Èske moun nan ap konprann yon bagay? Wè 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 pou fè malè. Gade, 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 bèk madan Sara, pale non. Sispann rablabla, malfektè sal. Ou mete w kepi nan Non, eben, si m te malfektè, m t ap gentan tchwe nou deja. Ou menm ansanm avèl kiyès ki pi sal? Grenn se nan tifle maten, midi, swa, m t ap gentan fout pete fyèl nou la. Ou menm ansanm avèl kiyès ki pi sanwont? Ou wè se de sanwont nou ye? Èske w wè ou pi sanwont? Jaden an pa pou ou, ou met zago ladan l. Bannann nan pa pou ou, ou vin koupe l. Mango a pa pou ou, ou vin met zago la. Ou gen ase de kilo, ou odasye. Ou odasye. Ebyen sa m di menm, ou sa gen. E sa m fout di menm, ou sa gen, sa w fout fè m. Sa w fout fè m. M fout toufouni m, m fout tout fèt la. Bann rès nan moun, bann rès moun, bann rès kiyè. Plis sanble avèk rès an moun. Ou plis sanble avèk rès an moun. Se li ka vini, kote w prale? Chache l non, chache l non, chache l non, fè fyèl ou la. Bon m ap tann ou wi. Sa pap janm pa pran pakèt bann pa isit. Lage m! Lage m! Lage m! Oh, kite m vini non! Kite m vini non! Ban m mache pran w! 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 Men mwen, men mwen, ban m mache pran w! Sa konsa la? Sa nou tenten? Mwen m toujou ba yo kò ki cho wi, maladi a e maladi a li wi. Mwen ap rete, w ap rete. M pa konn nan sa moun non mwen menm. M pa fout konn nan sa moun non. M konn nan sou. M fout di w pa mete zago nan jaden an. Jaden an pa fout jaden, pa fout jaden papa w li ye. Papa w te fout mouri pa t kite byen. Plen la tè plat. Sou vant manman m w ap moute, w pa ka w pa vin moute sou vant manman m. E si papa w gen lèvè w ta sipoze kase kou nan jaden an wi. Paske m pa t mande papa w kòb prete lè m ta fout fè jaden an. Wi, paske papa w ale mò. Pran souf, pran souf, pran souf. Pale woy woy la pa itil anyen. Konbyen fwa pou m di w sa? Lè w fout bezwen bannann, al fout nan simityè kote papa w te ye a, retire zo papa w, fè l tounen bannann pou l manje. Pa fout mete pye w nan jaden an. Mesye w rablabla twòp, kite moun pale. Ou rablabla twòp, kite moun pale. Retire kò w la. Kite m pale. Kite m pale. Restan moun, retire kò w la. E pa pyès de restan moun. Ou menm ansanm avè l kiyès ki plis sanwont? Kesyon sa w pa janm ka reponn li. Ou menm ou kite sanwont dèyè wi. Paske si jaden an pa jaden manman w pou yo envite w nan jaden an pou w vin la, ou se yon sanwont. Wè lè w pale avèk yon moun ki pa konn wont konsa. M pale avè w demwazel. Wè lè w pale avèk yon moun ki pa konn wont konsa, pran san w pran tan w pale ansanm avè l. Paske w gentan wè ou menm avèk li sa kiyès ki ap plis sanwont. Antanke gason, antanke gason w pa ka wè l sanwont konsa pou papa w mouri kite kay. Papa w ki fè w kay li mouri kite, ou wè nèg la bezwen mete w deyò anndan kay w epi w wè nèg moun sa ap jwe w sanwont. Hein? Ou pa gen dwa moun sa. Men ou pa t la lè l t ap tifle, lè l t ap tifle manje yo ki fè pou mwen an? Li gen dwa pou l pa fè. Ou t ap fè pi mal pase l. Ou t ap fè pi mal pase l. M konn sa wi. E menm jan, e menm bagay la. E pase pran m pa pase rele l ye. Antre nou ye a la, antre nou de a la, kiyès ki gason an la? Kiyès ki gason an la? Ebyen, e mwen di l menm wi. E mwen di l wi, antre nou de a kiyès ki gason an la? Ebyen fini wi sa m di a. Ebyen cheri sèt fwa si nou k pot pantalon an. Paske wè kote w kòmanse ap bay Denica deran la, bon mwen menm soti. M konnen w pa t ap pa pran pou fanm ou an. Si tout fwa ke w pa t ap pa pran pou fanm ou an. Of course li se fanm mwen. Se yon masisi ki pou fouye m. Men tounen boule se dènye fwa nou vin nan jaden. Gade, m ap gade, m ap fout pran pa pou gòj ou gade, fout fouye w nèt. Atè plat. Sal kò pou granmèsi la. Fini wi sa m di a. E pa mwen kon, e pa atè plat peze gòj m. Li peze gòj ou? Gòj ou sèlman m ap peze. Li peze gòj ou epi kot mwen ye. Gad pit sa li menm. Ann ale okipe l. Wè la, nou pa keyi bannann nan paske bannann nan poko rèd. Fout met zago nou deyò. Epi depi w wè bannann nan bon. Bann sanwont, bann san santiman. Depi w wè bannann nan bon, di m sa mwen menm pou m vin keyi l avè w. Ki bò? N ale. N ap vin keyi. Bon m ta renmen nou. Bon e dènye, bon e dènye fwa nou met pye nou nan jaden sa. Men dènye bagay m ap di w. Chache sèkèy nou met nou anba bwa. Ou mèt di manman w m di konsa depi w ap kontinye antre nan jaden an pou l fè sèkèy ou met la. Bon nou menm n ap, bon nou menm n ap fè w kouche avan. M ap koupe tèt nou la tankou ti kabrit. Bon nou, wè nou menm ki fanm wi. M ap koupe tèt nou la tankou ti kabrit. Wè nou menm ki fanm wi. Wè nou menm nou vin pou bon pou ou. Si tout fwa w panse ke se ou menm k ap bay Denica deran n ap fout ou deyò. Ou tande bèf ale wè kòn. Èske w tande? Poze w atè. Bèf ki gen lèt pa janm rele. Sa vle di, sa vle di bèf ki gen lèt pa janm rele. Wi, e sa m di. W ap tchwe m atè plat. Jiskaprezan. Kite nèg la pale, n ale. Jiskaprezan. W ap tchwe m? E sa w bezwen? E sa w bezwen nan bouch ou? Kriminèl ou ye wi. Ou bezwen konn sa? M konn sa. Enben, si w pa poze w, w ap poze. Ou pa poze a 2 zè, w ap poze a 4 è kanmenm. Randevou a bò tab la. Klè, e mwen di sa. Bann chyen sal, bann avadra, bann poul kafou. Atè plat, finalman, e pou sa m rele w la. M ta renmen konnen menm kisa Dienica gen avè w. Paske nan fason Dienica ap eksplike m, e kòmsi ou pa vle wè l. Ou konprann? E kòmsi ou gen yon pwoblèm pèsonèl avè l. Sa k pase menm? Gason yo pa ka gen yon fanm konsa nan eta sa menm. Monchè DS, yo toujou di w sa. Depi moun nan pa vle wè w, l ap ba w panye pou al nan dlo. Dienica e pa moun egal. Paske mwen menm avèk manman Dienica gen yon afè. Depi lè Dienica vin aprann ke m sa manman l mwen ye a, Dienica se pwoblèm sou pwoblèm l ap bay. Dienica anyen pa bon anndan kay la. Depi m fè sa m mete pye m pim, pa gen anyen k bon pou Dienica. M pale, Dienica gen pwoblèm. M chita, tèt fè mal pran Dienica. Bon dèfwa m konn menm chita Dienica ap pase, l ap pile m a pye l konsa. Oh. Manje yo kite pou mwen, Jenika fè afè pa l. Se kòmsi manman Jenika pa avè m, se Jenika menm ki fanm mwen an. Jenika vin sèvi m yon pèsekisyon anndan kay la, fò di se yon dyab a dan. Frè, sa k pi rèd la, manman Jenika konn kite manje pou mwen la, lè l pa manje l, li krache ladan l. Oh! Atè plat. Ou wè Jenika la, ou konn se moun li ye. Jenika menm arive di l ap ban m pwazon anndan kay la. Ou fè m sezi. Anyen m pa janm fè l. Franchman, men ou fè m sezi, papa. M pran de je m ap gade l. Jenika ban m kalòt. Talè, sa vle di se tout bagay sa yo ki te gen la? Epi fason Jenika rele m l ap eksplike m, e kòmsi m gentan ba w tò wi frè m, m gentan jije w wi baz. E nòmal, li gentan konn se, li gentan konn se gason w ye, depi l eksplike w sa w ap vin fè zen. Epi poutan se li k pa bon. Se li k pa bon frè. Monchè atè plat. Si w gade w wè m ta gen malè deyò, Jenika te gentan antre avan m, li fèmen baryè a, l fèmen pòt la. Menm lè, menm lè l tande m ap rele manman l, manman l pa tande pou l vin ouvri pòt la, e pa Jenika k ap ouvri. Monchè atè plat, m konprann ou. E m santi nan langaj ou, ou sensè nan sa w ap di yo. Devan Bondye! Non, ou pa bezwen. Devan Bondye, si m konnen m gon bagay avèk Jenika, se pou Bondye touye m kote m kanpe a la. M pa gen anyen ak Jenika. Se Jenika ki se dyab la. Se kòmsi Jenika pa vle wè m, afè manman n avèk relasyon manman n ansanm avè m nan, li pa vle tande sa, li pa vle wè l, li pa vle wè l menm. Li di l ap jwe, l ap fè tout sa l konnen pou l mete m deyò nan kay la. Monchè, ou gen rezon, m te gentan jije w. Paske fason w pale a, sa w eksplike m yo, e ofinal m wè Jenika pa t gen rezon fè. Paske si tout sa w ap eksplike m yo la, Jenika pa gen ni l dwa pou l ap krache nan manje ba ou. Non, paske ou pa ka granmoun, ou pa ka granmoun avèk laj ke w ye, ou konprann, nan laj Jenika e pou l ap ranse avè w, sa pa fèt. Monchè, m te gentan ba w tò, monchè, w a eskize m, m te gentan pale lèd dèyè do w apa. M te gentan pale lèd dèyè do w apa. E sa yo toujou di w la. Monchè, e paske m tande. Depi w pa konnen w ap jije mal. E sa fè yo di w, yo pa jije yon sèl moun. Yo pa jije yon sèl moun. E sa fè m te di, m di m ap tann vèsyon pa w la. Lè m fin tande vèsyon Jenika, m di bon, kòm yo pa jije yon sèl moun, m ap tann vèsyon pa w la. M tande w, nan sans sa vre, Jenika pa gen rezon. Jenika tèlman move moun. Jenika konn pran manchèt li desann nan jaden an. Depi se bannann ki kòmanse parèt, li tchake tout nèt, epi e pa bezwen l bezwen. Mete la pou kabrit manje yo. Monchè, m te gentan jije w vre atè plat. E m ap chèche jwenn avèk Jenika jan m sot di w lan. M ap jere tout bagay, m ap pale avè l. Ou konprann? Pwoblèm nan e pa pwoblèm pa m non frè m, se pwoblèm Jenika li ye. Non, m konprann ou monchè. M ap jere tout bagay, ok frè m. Frè m, degaje w al gade sa w ap fè. M kontan pale avè w papa. Mwen menm tou frè m. Ok, ok frè m. Dakò frè m. Lakay mwen tounen yon kafe pou mwen tounen mesye. Se ki menm jèn fanm sa? E lè w vin chita? Èske se lè w vin chita? Oh. Sa k pase atè plat? Ou wè la a m ap chache w lontan la. M ap chache w lontan la e m te di konsa ke fòk mwen wè w avan m antre. M bezwen konnen kisa k fè relasyon mwen menm avèk manman w nan pa ou pa vle wè l lan. M panse se yon lòt bagay ou ta pral di la wi atè plat. Sa ou deja konnen relasyon ou menm a manman m nan se pa yon bagay k ap posib. Ou konn sa deja atè plat. Paske l p ap posib. Dayè m deja pa vle wè w deja ou tou lèd, ou sanble a malfektè. Kisa manman m pral fè avè w? Ah m sanble a malfektè? Wi, ou sanble a malfektè baz. Sa vle di malfektè m ye? Relasyon ap posib oubyen l p ap posib? Atè plat vle ou pa m pa dakò lè m p ap dakò lè m p ap janm dakò relasyon ou menm a manman m nan. M di w sa deja. L ap posib oubyen l p ap posib? Atè plat. Pa atè plat, se sa m poze w la. L ap posib oubyen l p ap posib? Atè plat. Ou gen 2 chwa. Atè plat. Reflechi vit. Plat, ou genlè bliye si e bòpè m ou ye atè plat. Lanmèd! Kounya m bòpè w? Mwen m bezwen konn kisa w ap di la. Talè la, ou gen, bon, 1 minit 30 segond la pou w reflechi la. Di tout sa w vle, resite priyè w la. Ban m di w byen. Ou konnen deja, ou konnen m renmen w anpil. E tou ou menm tou ou se bòpè m, ou konnen manman m renmen w anpil tou. Epi atè plat fon ti etire bò zam nan bò kou m tou non. Kite l la. Ok, atè plat, kisa w vle m di w la? Hein? Èske relasyon ap posib oubyen l p ap posib? Ok, ban m di w ti bagay atè plat. Wi, relasyon ap posib. Ou tande? Wè le jou. Atè plat, tire, tire. Jou. Ou ta ouvè djòl ou anndan kay la. Nan relasyon sa w pale mal ladann, ou wè sa, e pa bò kou w m ap mete l ankò. M ap fout ou plizyè bal. M ap fè w respekte moun. Atè plat ou konnen dayè deja, atè plat ou konnen m renmen w deja, atè plat. Ou renmen m, ki bò w renmen m nan? Ki kote w renmen m nan? Atè plat kounya la si yon moun wè ou wè zam sa nan men w la atè plat kisa l pral di la? Chak fwa m pa tire w la, se Bondye, se fout. Atè plat! Tonnè boule m, e Bondye, e Bondye m reflechi nan syèl la la. Atè plat non, non retire l nan figi m atè plat. Oh! Atè plat! Sa w fè konsa menm? Ah mouche atè plat mouche, ou pa serye mouche. Sa k pase? Jan m fè w konfyans menn. Ou pa wè. Ou pa wè sa w fè a menn. Kisa m fè? Ah, monchè, atè plat, monchè. Jan m fè w konfyans, m fin pale avè w, m di w m ap jere yon bagay, brother. Se li t vin a zam li pou l tire m la wi. Ah, monchè, ou ta tann mwen, monchè, ou ta chache jwenn avè m, man. M te dwe kite l. Li vin a zam, kote Jenika jwenn a zam sa, menm? M te dwe kite l tchwe m. Oh, DS, ou wè bagay yo wi, Mwen m pran zam nan nan men w mwen menm. Jenika ale, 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 Jenika ale. M pran zam nan nan men w. Ou wè kòman bagay la ye wi, DS. Ou vin a zam pou tire m. Atè plat, atè plat, tembo. Jenika ale. Mwen menm m pran nan men w. Jenika ale, m ap jere sa. Jenika, m di w ale. M pa wè ki Atè plat, monchè. Yo fè m desi, papa. Kisa w wè m fè m fè w desi a? Sa vle di, si l rale zam sou mwen pou l tire m, m te dwe kite l pou l tire m. Mwen jwenn avè w, m chèche pale avèk ou, m di w m ap jere tout bagay. E te vre, la vit konsa? Ou kwè m rale zam sou atè? La vit konsa? Ah. DS wi. Èske w kwè m Li tou pa vle wè m anndan kay la. Li l ap ban m pwoblèm li menm avèk manman l. Depi m ap pale ak manman l, li tou prè pou l, li tou prè pou l fè nenpòt bagay. Kounye a m ap pase la a, li rale zam sou mwen pou l tire m. Kounye a la, ou di konsa ke m te sipoze, kisa m ap kite pou jere a? Atè plat. Ou wè la, ou gate san m la, papa. M gate san w nan kisa? Ou gate san m, se. Nan kisa m gate san w lan? Ou konprann? M fin pale avè w etanke moun a moun. Ou pa ka poze yon aksyon konsa. Antanke bèt a bèt, li menm li rale zam pou l pete fyèl mwen. Kòmsi pou m pa defann mwen. Atè plat, monchè. Pou m pa defann mwen. M pa kwè Jenika ap fè yon bagay konsa. Ou te la wi, manti. Manti, e sa w ta pral di? E sa w ta pral di? E sa w ta pral di wi, manti. Sa vle di, li rale zam li, se lè m te atè a la m t ap trangle oubyen m t ap benyen a san, kounye a la e lè sa w t ap dakò ke l te rale zam sou mwen. Tonnè boule m pral pran plent pou ou atè plat. Atè plat. Ou pral pale manman w? Enben al pale manman w non. Pale manman w. Yon fanm dous konsa, yon fanm ki konn lave konsa, yon fanm ki konn fè manje. Kounye a la l di manman n sa la m pa nan kouri. E fanm sa mesye, lè l sou kabann la e pa ti depale fanm sa pa depale mesye. Fanm sa gon siwo nan myèl li. Li gon siwo nan lang li. Li gon siwo nan Shit! M konn sa m ap fè. Rapid m ap zong, m ap rapid m ap mete yon bagay sou manman l la, m fè l pèdi konesans la. Epi sa w tande a la, kontwòl manman l deja l nan men m li ye. M ap jere tout bagay yo nèt. Epi, klè, l al di manman l sa la, e pwoblèm l ap ban mwen, mwen m ap gentan jere manman l. Pa gen pwoblèm, bon dayè mwen menm ki atè plat djòl plat la, e mwen ki atè plat Ayiti orijinal yo, tout dènye kou sa yo e nan men m yo ye. Avan l di manman l sa, tèt dwat, m zonbifye sa, m ale. Kounye a mesye, ki kè atè plat genyen pou m ansanm avèk atè plat, m konn sa k fè l fè sa wi, paske Dienika pa pitit li. Paske Dienika pa pitit li, m pap gen kè pou m rete anndan kay la ansanm avèk atè plat, non. M ap pran desizyon m ansanm avè l sèt fwa si, mwen lave men m, m pa nan atè plat ankò. M ap tann li vini. Kòm. Men mwen, men mwen, men mwen m pa kwè ap vin la m te dwa pale la wi. Ale m ta prale pou m ta tann ou vini. Lòt bò a twò piti pou ou? Lòt bò a twò piti pou ou? M granmoun, m chita kote m vle. Chita kote w vle? Alo atè plat. Men sa k genyen? Sa w fè a poukisa w fè l? Kisa m fè? Ki kè w genyen? Paske Dienika pa pitit ou. E pa vre? Yo toujou di sa wi, depi w ap ramase fatra, ou son fatra. Kisa l ye? Kiyès ki fatra? Mwen menm mwen di sa. Depi w ap ramase fatra w se fatra. Kounye a la atè plat. Konn kijan pou kòche djòl wi. Konn kijan pou kòche djòl wi. Pitit ou on bò, on bò. Wi se sa m sot rale zam sou li. M sot rale zam sou li. Wi. Se sa l di. Pitit ou a vin avèk on zam pou l tire m. Li pa janm fè manti. Ou menm. M fout defann tèt mwen. Dayè m pa fout timoun mwen menm. Defann tèt. Yes. Denica se fanm kote l bare ansanm avèk zam. Valè nonm li gen nan lajè a, li pran youn nan men l. Ou se youn ladan yo? M se youn ladan yo. Petèt sa. Pou pitit ou a jwenn mwayen, li fout rale zam sou mwen, kounye a o mwen o mwen ta tann mwen vini pou pale avè m ou gentan pale lèd dèyè do m. Ou konn sa k pase? Mwen menm ansanm avè w sèt fwa si mwen lave men m paske m pa ka kite w pase pitit mwen. Sa k pase? Nou bay vag. Nou bay vag? Wi. Ou kite m? Ki bò sa? Mwen menm ou di sa wi. E granmoun ki nonm wi. Cheri, monchè. Ou ka manje? M poko manje non. Ban m di w. Apre sa pou m ka ba li. Ah. Bagay yo pa bon menm. M al lòt bò a m ba w li chita la w ap pale la. M te vin pran ti van. Ou wè Denica lòt bò a? Men m pa pale avè l. Li gen dwa antre l soti, m konn m pa pale a moun konsa. Cheri, ou konnen m renmen w anpil. M renmen w tou cheri, se pa pase m. Tout kè m se pou ou, tout kò m se pou ou. Jenica pa ka bezwen mete nou nan pwoblèm. Dayè, relasyon an, se nou ki te fè l. E nou ki te pran desizyon nou. Jenika e timoun li ye. Kounye a Jenika ta bezwen vin met divizyon antre mwen menm ansanm avè w cheri. Si gen pou kite, se Jenika m ap kite. Oh cheri. Jenika soti l ap vin met divizyon la. M santi m ap viv wi bebe. Mwen menm tou, e pa pase m. Depi m bò kote w pim se kòmsi se nan paradi m ye. Mèsi cheri. Si gen pou soti Jenika m ap mete deyò. Fout li deyò. Pou nou viv, pou nou rekontinye. Reviv yon lòt vi ankò. Moun ap mache pran nonm li epi mwen menm ti pa m nan kounye a m pral pran sa, e sa m ap di w la wi. Lè jenn poulen ap pran nonm, kounye a la, sa w konnen k pase, li pa vle kite m andedan an pou m pa redi zòrèy li, paske w konnen l ap pran nonm agoch, pran nonm adwat, pran nonm nan mitan. Mwen menm li konnen m p ap janm aksepte. Pandan l ap leve ti boudjeng sa yo ki p ap itil li ni be ni konprès la, e sa k fè w wè l ap fè jan. Si w ka fout li kèk pye nan mouda l, ba li. M ap fout li move kalòt tou m korije l. Dekwoche bò djòl li. Dan dan dan. Se sa l ye wi bebe. Cheri, aswè a la wè ta ban m tout ti bagay non. Fò m ap danse monchè. Ebyen si m ap ban nou. Menm si Jenika te la, pa fè m sa menm si Jenika te la. Sa m bay Jenika, Jenika granmoun granmoun. Sa m ap di. Oh, Jenika plas, Jenika ki pa pla. Wi cheri. Manman! Oh, manman! Hey! Sa w ap fè nan ranje sa la, manman? Ti bwa m ap chèche pou mwen si se ta al pou yon de lam pou atè plat. Kòman atè plat la, manman? Sa k fout genyen? Atè plat se nonm mwen ye wi! W ap vin di kòman atè plat? Kòman atè plat sa? Ou menm ki te fè l oubyen? Di m byen! Sa m gentan di w la, manman? Ou panse ke w ap vin mete divizyon antre mwen ansanm avèk atè plat? Ou menm k ap fout ou deyò? Kòm ou pa ou pa t rete lakay mwen tou, gen de lè ou konn pase wè m ou fè jounen ansanm avèk mwen, pa kòmanse mete pye w devan pòt mwen. Paske mwen m p ap asèpte w pou vin mete m nan divizyon pou fè atè plat vire kite m. Ou tande sa m di w? Man ou serye la? M pa serye kòman m pa serye a? Genlè e pa manman m te gen konnen an sa. Genlè se yon lòt moun. E pa manman pa m Jidit la k ap pale avè m konsa. Li menm ki la wi. Li menm ki la. Kounye a w soti kote w soti kounye a ou bezwen vin mete m dozado ansanm avèk atè plat? Humm. Fè respè w. Fè respè w. Kòman w ap mete w dozado atè plat la manman? Ou pa t konn kòman atè plat te ye deja? Kijan m te ye? Kijan m te ye? Manman atè plat pa bon moun non. Li konn touye moun? Kisa l fè w? W ap vin di l pa bon moun? Bagay sa fò m di atè plat wi. Depi kilè w te nan eta sa manman? Fò m mande atè plat pou m di konbyen moun li touye paske ou di li pa bon moun wi fò m di atè plat bagay sa paske m manke konprann ou. Manman ou genlè bliye se ou mwen menm avè w ki te konn pale k ap di atè plat pa bon moun jiskaske ou menm ou konn pran pou mwen pou jodi jodi a pou di m konsa pou jounen jodi a pou di m soti deyò lakay ou a. Pou atè plat ou pral fè manje pou atè plat? Kijan? Se nonm mwen ye wi. Se li k moute m chak swa wi. Li k pase anvi m wi kisa k genyen? Kisa k pase? Genlè e pa manman pa m nan k la. Genlè e pa manman pa m nan menm. Mwen atè plat mwen menm, lè sa mwen menm kòm tou se marye m poko marye ansanm avèk li e sa p ap lontan pou fèt tou. Ou pral marye atè plat? E pa lakay la manman. E pa nan kay papa m te mouri kite a menm. Gyèt manman papa w! Papa w te fout gen yon kay? Tout sa k ladan l yo se atè plat ki ban mwen yo wi. Ou pral marye atè plat? E pa vre manman, blag w ap fè. Kisa w ap fè? E pa manman mwen m di w blag w ap fè. Blag. Atè plat ap touye w wi. Atè plat ap touye m. L ap pete fyèl ou. Atè plat ap pete fyèl mwen. M konn se yon papa kriminèl li ye wi. Ki mele m avè l? Epi m ap di l sa pou ou. Ki mele m avè l? M ap di l sa pou ou. Ki mele m avè l kòm li di l ap met dènye nan je m? Epi pa met zago lòt bò a pou pa pwazonnen manje manje atè plat. Ok manman. Ok manman cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Paske m santi w rayi m. Ok manman doudou mwen. Paske lè manje sou tab la, ou ka mache ansanm avèk pwazon bazon ou pou al mete ladan l. Epi m ka krache ladan yo tou wi. W a mache avèk pwazon. M ap krache ladan yo. Gade m ap pile yo anba pye m, nenpòt sa w kite pou atè plat la, sa m ap fè l la la pran. Ebyen m ap bay atè plat nouvèl la pou ou. M pale twòp. M ap ba li nouvèl la pou ou. M ap kraze moso boutèy mete anba manje. Nèg ase Mariana pou tole bougon an. M ale. M konnen w rayi l. M konnen w rayi l. W ap mache w ap pran nonm w a touye l ban mwen. Kou m rive m pral fout di atè plat sa. Jan pou ra. Se manzè. Ti manzè t ap ban m nan. Wè jodi a la m p ap rate l. M ap fè l respekte moun. Lè w pa konn moun, ou pa monte sou moun. Derespektan l te fè avèk nan jaden m nan, bon jodi a l ap peye sa. Jenika. Woy, atè plat. Kisa w al di manman w la? M pa di manman m sa pou anyen non, atè plat. Ou pa di manman w sa pou anyen? M pa di sa pou anyen vre non. Konbyen fwa m te di w relasyon mwen ak manman w nan, fò w pa rantre ladan l? Atè plat, m pa di sa pou anyen non, atè plat, m pa di sa pou anyen vre non. Lè m pale avè w, tande ou pa tande? Oubyen ou konprann ou pa konprann? M konprann ou atè plat, epa m pa di manman m sa pou anyen. Ou pa gen respè pou moun. Mwen menm mwen di w sa deja, depi w ap antre nan sa k pa regade w. Nan sa k pa regade w, m ap korije w. Woy! Atè plat! Woy! Atè plat non! Non woy! Woy! Tout tan ou pa vle relasyon ou menm mwen menm ak manman w lan, se kounya m ap maltrete w. M ap maltrete w, m ap fè w respekte moun. Atè plat! Woy! Atè plat! Woy! Atè plat! Bon machwè m pran kou. M pa fout di w se mwen menm ki pou fè vi m a manman w? Sa w te bezwen al di moun sa fè? Ou fout desann anba a, ou al di ti Jewòm sa, ou di madan Petwo sa, hein? Ou di Siliana sa? Woy, m ap mouri. Ou di Stanley sa? M ap mouri. Kot sa la ou te gentan ap mache fè moun pou mwen? Woy! E se sa w di Maggie a mwen di sa? Woy! Atè! Atè! Woy! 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 Papa, m pran kòb! Woy, atè plat! Woy! Atè plat! E lavi moun ou pa respekte, m ap fè w respekte. Atè plat! Atè plat! Woy! M ap fè w respekte lavi moun. Atè! M mande w padon, atè, atè! Atè! Atè, m mande w padon, wi! Atè, pa fè sa. M ap fout tire w. Pa fè sa, atè. Pa fè sa. Ou konnen atè plat. Ou ban m pwoblèm twòp. Ou se bòpè m atè. Ou se bòpè. Manti, si m te bòpè w ou t ap poze w. Ou se bòpè m atè plat. Èske w ka. E papa m ou ye atè plat. E papa m ou ye wi. Ou se bòpè m wi. E èske w panse ou. Wi. Atè plat, m ap mouri. M ap mouri atè plat. M ap mouri. Dayè ou konnen m renmen w anpil atè plat. E pa vre? Bese zam nan, bese zam nan. Atè, atè plat! W ap tire m? Atè! W ap tire m?